Sere. Ok. Kot lòt la kounya? Konsa li ye. Non, konsa li ye. E kote lòt? E mwen pou klere. Men direksyon kòb la sòti a, fò wè tou. Ou pa fè bri. Non, se bon. Kisa w konstate pou anpoul la? Wè l vin pi klere? Sa k fè sa? Mwen tande ap bouyi, mwen pa sa ap bouyi. Kounya la, e se la kote sa pral jis la kote m te di l la. Wè aktyèlman la, m evite tout lòt kontak. Si m vle chaje, si m vle chaje inverter sa, sou kouran, pa sou pano non, sou kouran, paske aktyèlman la l ap chaje sou pano, sa nou wè. E kap pano yo wè li, tout bagay yo. Kounya si m vle chaje sa sou kouran, m ap pran yon branch nan sa, ok? M ap pran yon branch nan neut lan, m ap pran yon branch nan in nan, m ap voye yon kouran sou li, wè in, m ap fè antre ladan l. Sa li menm menm nan, sa fè li limen anpoul lan, li se out paske se li k al nan kay la. Ok? E sa fè w ap wè kay la limen la nan moman. Kounya si m bezwen yon kouran ki poko chaje, m ap pran yon kouran kèlkonk, m ap voye l sou sa. Ou pran yon branch nan sa, yon branch nan sa. Enhen. Aktyèlman la, li vin frajil paske si w mete men w la konsa, sa w konn abitye fè la, w p ap ka fè l la. Sa w konn fè, sa w konn fè nan vè la, w p ap ka fè l nan vè la. Si w abitye pran men w, manyen sa yo la, vide sa yo la, wè lè w rive la, panse de twa fwa. Paske sa e ase la. La, e tou met sèkè ou met la. Bon, sa pral depan, paske ou ka toujou manipile wi, men fòk pye w pa atè, fòk pa gen okenn eleman de ground sou ou. Si l jwenn ou la, l ap souse w. Ok. Ok? M ap touye moun nan monchè. E ki di la depi moun nan Ok, an remèt la. Se a midi sou mwen la. E kout baton pou bale moun nan pa lache. Non, w ap touye moun nan. Kote fil la ye a, se. Bon, pran pye m nan bagay la tou. La, nou gen 24 goud. Hein? Oh, ou sa w di sa?